Ban m di w, m se yon moun ki dirèk, m pa fè bagay timoun piti, ok? Ban m di w non, ki pozisyon prefere w? Ou wè yon demwazèl nan blòk la la, ou renmen l? Wi, li toujou ap pase. Nan lè sa yo l konn ap pase. Ou pè rive sou li oubyen? Oubyen ou rive sou li ou poko bo? Kòmsi w te konn bagay la. Monchè, enben, ba yo, fi jeneralman, fi pa gen fi ki difisil. E gen fi. Non men, li difisil. Jan l ye a, l pa ka pa difisil. Non men, ki jan l ye? Monchè, l bèl. Kòmsi l nwa. Non, bèl la pa defini difisil. Li gentan difisil nan lespri w. Donk, imedyatman li gentan difisil nan lespri w, w ap wè l difisil pou w gen dwa pa ka koze avè l. Men kòman bagay la ye. Ou gen dwa wè l difisil epi l byen fasil tou, lè w rive sou li. Wi, men n ap vini la wi. Al aplike. W ap deplase la? Zanmi al aplike. Kòman w ye la? M anfòm, e ou menm? Mwen la wi. Anfèt, m te bezwen kòmsi eksprime avè w, bagay sa yo. Kòmsi pale avè w. Ok. Pou ti zo tou. Ok. E kòmsi anpil tan m wè w ap pase la, epi tankou, santi tankou m damou w. Ah bon? Men m pa konn kòman pou m te fè sa. Se yon moun ki di pou m vin di zo, pou m pale avè w. Ban m di w, m se yon moun ki dirèk, m pa fè bagay timoun piti, ok? Ban m di w non, ki pozisyon prefere w? Tankou, m konn jwe atakan oubyen defansè pafwa. Wi. M p ap pale w de bagay foutbòl non, e pa de sa m ap pale avè w. Kèl non timoun ou ye? Pou mwen menm timoun, e 35 an m pral gen la wi. Tande, mwen mande w ki pozisyon prefere w sou kabann. Oh ok. Kòmsi m renmen kouche dèyè. Tankou pou lè fi ap pase pou pa janbe. Kèt. Sa misye te di m yo genlè pa bon.